Mwen menm gen 40 ans. Sa se yon lòt bagay. Yon lòt bagay. Retounen nan Fresh for Job. Donk retounen nan kò. Mwen menm gen 40 ans. Wi, mwen monte sou liy nan la. Mwen bezwen yon moun pou m fè vi m. M pa gen pitit. M ap viv Etazini, m bezwen yon moun pou m rete avè l. E pou l rete avèk mwen tou. Kwè kaka. Men, e pou nou fè yon bon vi, m pa vle move vi non. Èske nou wè koze? Klè. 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 Manman, nan ki state ou ye? Ki state mwen ye? Mwen Miami. Oh, Miami. Ok. So, m pa konnen si w enterese, n ap abòde epi n ap desann ou. Ok? Wi. M ta renmen konn laj ou sèlman. M gen 31 an. Konn azou yo la. Yo. Ti Joe mèt azou koupe wè. Mwen menm gen 40 an. Li pa min anyen. E pa laj la k konte dabò. Se aksyon, respè, afeksyon, lanmou. Dabò, Wi. Ok. Ok, mèsi. Mèsi. Ok, n ap desann, n ap pale anba. Wi, n ap pale anba. Ou pa kwè nou? Bon m di w ki. Mèsi. Ok. Mèsi, mèsi bèl bagay. Ok, bye bye. Ou al pale avèm, m tap pran lòt moun pou ou wi Milia, ou vle pa tande al tande ti jèn sa? Wap pran lòt moun mwen map tann li.